Bon, men 7 mò pase la, yo pa mete kòd kounye a ap mete kòd. Gèt manman militè yo. Bra mare, bra mare, men bèt la. Sou tèt 25 dola US nou an, men kote lanmò a ye tande. Nè kraze m, men manman penba. Se Wè chita vòlè yo nan kwen an, militè k ap fè kaka. Gen yon mò nan kwen an la, gen youn ki kwoke devan la nan bwa, 2 fanm. Wè la, e la nou konn al benyen an, e la nou pase, lè n sot nan raje a pou n moute la, men bit lan. Wè kote rivyè a rive, sa vle di lapli tonbe jodi a m t ap antre nan dezyèm refijye a, enben, men nan kisa ap pote nou sou tèt 25 dola US nou an. Ozetazini bay, imigrasyon Etazini bay 40 dola US pou chak moun nan refijye a. Yo pa ba nou dlo, yo pa ba n manje, yo pa ba n anyen. Pou ale nan ti konnòt sa a, si w se moun ki vin 25, ki vin 26, ki vin 27, moun ki vin 29, 30, Depi yo fè yon ti rakèt avèk chèf yo, yo voye ale sou ou. Mizè, pwoblèm, grangou. Tout moun ap regle afè pa yo. A m p ap genyen monchè, kisa m pral genyen? Men m gen, enben oke, kisa? O, sa m ta, o, m konn dlo wi men m ta tonbe la, sa k ap genyen? Dlo ap desann avè m epi m pral koke nan yon pye bwa pi devan? O, o, a misye ap di la? M pa t ap soti. O, o, nèg Miragwàn m ye wi mafya. Nèg Miragwàn m ye wi. Wè sa pou tout, kòman, sèl si m pa. Sèl si yon bwa frape w nan tèt. Tout moun ou wè k pase mouri la, e nan tèt yo frape, mafya. Ak pral touye m la. Bon, bon pa. Oh, sa misye ap di la? M pa tande sou kòman m ta fè pa konn naje, nèg Miragwàn m ye wi menn.